Kòman w ye, cheri? Ou anfòm? M anfòm, wi, e ou menm? Bon, m anfòm, wi. N ap kenbe. E bon, m di w mèsi paske m ap pale avè w lontan, ou deside reponn mwen. E m p ap ba w manti, pou mwen, pou mwen menm se yon rèv. Pou mwen, premye fwa m te wè w, m te panse l t ap enposib pou m posede yon moun tankou w. Lè w di m wi nou renmen, franchman se yon bagay m pa ka kwè. Se sa fè w wè m vin la pou di m sa fas a fas pou m ka kwè a 100 pou 100. Èske se vre Tanou, ou deside ban m yon chans? Mon chéri, ou konnen m te gentan di w sa deja. Paske m gen santiman pou ou ki fè m chwazi reponn ou renmen. Pandan m ap di w sa, tonton m pa vle m fè renmen pou kounya non. Ou te di m sa. Ou te di m tonton l lan li vrèman e m panse se paske l renmen w. Ou konprann? Se paske l vle pran swen w. E sa fè m pa ka nan kache tou. Fò ke de tout fason fò n gen yon fason pou nou di l sa. Paske m ta renmen alèz lakay ou pou m ap antre, sòti. Donk, m vle lakay ou vin tankou lakay mwen. Ou konprann sa m di w lan? Mwen m pa renmen fè anyen an kachèt. E sa fè, èvè jan, fòk nou di l sa. Cheri, ou vrèman bèl wi. Wi, ou menm tou wi papi. Men sa vrèman fè w byen, ou klas, ti koulè sa al ansanm avèk ou. E vre? E poutan m pa renmen l non, m pa t menm vle mete l. Sa l genyen? M ta di l, se kòm nan mwen menm m wè l pa fè m byen. Sa vre, ou konnen se mwen ki miwa w, depi m di w yon bagay fò w byen, li fò. Antouka cheri, m fè w konfyans depi se ou k di m, mentnan yon ti jan rasire m. Epi tou, m wè tout lè nou lòt bò a, ou gon ti jan frèt, ou yon ti jan, sa w genyen, m wè w yon ti jan, kòmsi ou nan yon lòt mond. Ou mennen m sòti, malgre m ap fè ti pale ansanm avèk ou, m wè w yon ti jan. M fè w yon bagay oubyen kisa w genyen? Bon, cheri, toudabò mwen tyen a prezante eskiz mwen devan paske m t ap eseye kache sa pou sa pa t fè enpak sou ou oubyen sou moman nou t ap pase ansanm nan. Men se pa fòt mwen cheri, e Tanou an k ap ban m pwoblèm konsa. Tanou k ap ba w pwoblèm? Men kisa Tanou genyen? Kisa Tanou fè w? Kòman Tanou ap ba w pwoblèm? Ou konnen Tanou, jan m toujou di w, Tanou se tankou, bon, m p ap di yon ti sè, men se tankou pitit mwen m ta di. Menm si pa gen two gran diferans daj antre nou de a, men m konsidere l tankou sè m, ban m di l konsa. Nòmalman, se sou responsablite m Tanou ye. Se mwen ki anchaje pou fè tout bagay pou voye zye sou li. Ou pa remake a plizyè repriz w al lòt bò a ou pa janm wè Tanou? Wi, m konn fè remak la wi. Men kisa k genyen nan sa? M pa ta renmen tankou nan soti konsa pou Tanou ta gon bagay ki rive l. Paske se mwen menm ki sanse responsab li pou m pa al rann kont devan paran l. Ou konprann se tout sa yo k ap domine m konsa cheri. Paske m pa renmen fè anyen an kachèt. Bon, pandan m ap di w sa, pitit, m konn ki egzijans mwen nan yon relasyon. M pa ta renmen pou w ap fè m soufri. Anplis tou, m jalou anpil. Konprann. Paske m panse ke yon relasyon l dwe bati sou konfyans. Donk, si m pa klè ansanm avè w, se si ke w ap soufri. Men se bagay m ap bat pou pa janm rive. Pou pa egzanp, pou m ta nan ba w manti, gen lòt fi sou ou. Se sèl sa m ka pwomèt ou. Bon, e m gen yon sipriz pou ou. M vle w fèmen je w paske jou sa, m vle ke pou l make pou nou tou de. Ok? Fèmen je w. Fèmen je w, pa fè koken non. Ou kapab ouvè je w. Chak fwa w gade l pou w ka sonje a. Ok? Ok. Kenbe l. Ou renmen l? Chak lè w gade l, sonje ke m renmen w anpil. Ok? Dakò, mèsi. Pa vin fè m damou la non. Se entansyon sa wi cheri. E, pandan m ap di w sa, m poko konn kòman m pral di tonton m sa non. Paske w konn kòman tonton m ye, m pa wè kòman m pral kanpe devan l pou m di l sa. Paske sa ap trè difisil pou ou, men kanmenm fòk nou di sa dayè. Ou konnen mwen m pa ka fè anyen an kachèt. Ou Ou wè depi w wè m piti m gon karaktè granmoun. Donk m renmen fè tout afè m nan klète. Ok. Antouka m gen pou m pral deplase la wi. Ou gen pou wè l gentan ap gade mande kote m ye la jis kounya wi paske m te sipoze gentan rive lakay deja. Ou gentan prale? Wi cheri. Fèk vini la. Bon m te kontan wè w wi. Oblije pa gen le chwa. Konnen. Konn kòman tonton ye. Pa gen pwoblèm. De tout fason, fòk yon fason ou di tonton sa wi. Ok? Dakò, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, ale cheri. Gen travay nan men wi. Men cheri, m santi w ap bay tèt ou pwoblèm pou yon bagay ki vrèman senp. Kòman sa senp cheri? M pa konprann. Wi, li senp. Tanou, yon gran demwazèl Tanou ye. Tanou rive nan laj, kòmsi moun nan ka toujou sòti, li ka gen ti zanmi, l ap bay ti blag li. Lè m di w senp lan, w ap rele Tanou ou pale ansanm avèk li. Cheri, ou serye avèk sa w di a? Men kounya m sot di w wi cheri, m pale avè l plizyè, plizyè fwa, konpòtman pa chanje. Eseye, eseye ankò. Paske se moun nou ye. Cheri, ban m di w yon bagay. M rive nan yon kondisyon kote ke m oblije ap aji avèk Tanou de manyè sovaj, pale avè l, pale avè l, pale avè l di. Sovaj la pap regle anyen. Pale avè l di. Se agrave w ap agrave sa. Men cheri, si m pale avè l dousman, sa pa chanje. Men ok, m konn sa m ap fè. M ap eseye, ou konnen mwen ansanm avèk li, nou gon amitye. Ou konprann? M alèz ansanm avèk li, m ap eseye rale zòrèy li pou ou. Men ou menm tou, pa aji ansanm avèk li kòmsi. Cheri. Pa aji di ansanm avè l. Ok, m tande sa w di. Se alèz pou alèz ansanm avèk li. Pandan w di sa, m ka mande w yon favè anplis. Se pa rale pou rale zòrèy li pito. Paske rale zòrèy la mwen menm m fè l, sa pa chanje. Sa pou fè pou mwen, eseye mete w plis zanmi l toujou. Dayè m konnen si l vin zanmi w, l ap di w kisa l ap regle. Mwen menm m bezwen konn kisa l ap regle. Se sèlman sa m bezwen konnen. Ou konprann? Eseye mete w alèz ansanm avè l. Yn fwa w kòmanse alèz ansanm avè l, m si ke l ap di w kisa l ap regle. Epi mwen m lè sa w a fè m konnen. Silvouplè cheri. Enben ok, men m pa ta vle wè vizaj ou nan eta sa ankò. M ap fè efò. Ou pral kondwi m? N ale non. Bonswa kouz, kòman w ye? Wi, ava mwen kouz. E bon, Tayson, m pa konprann menm nan, apa depi lè w soti nan prizon, ou pa janm tcheke sou mwen, m pa janm wè w. Ebyen Vava, ou konnen, nèg fèk sot nan prizon, nou pa t ka kouri soti tèt nou konsa, ou konnen, fòk nou pran yon tan pou nou prepare tèt nou avan n sòti. Men bagay la pa konsa, bagay la pa konsa. Dayè, m te pi mal kon sè pou ou, m te pi mal kon manman pou ou. Kounye a pou lage nan prizon, m panse premye moun ou t ap chèche wè se mwen wi. Ya, m konn sa. Hey. M konn sa. Non. E detan w nan prizon an tou, se sèl ou menm tou, m panse avèk ou tou, m konn sa. Oh, fò di e sèl mwen ki te konn vin wè w tou. E pa manti. Men sa w regle menm pitit depi lè w lage a? Enben nou la, nou poze, jis nou konnen. Ou konn kòman reyalite yo ye, nou sòti epi nou jis gon bagay nou vle mete sou mach la, e m konnen se sèl pa ou menm m pase. Oh, sa w pral fè biznis kouz? Non, sa plis ke biznis. Oh, enben bagay ki gen kòb ladann, men se pa kòb sal. Kèt, sa kap pase nèg yo la menn? Apa nèg yo lage baz la sèlman mwen menm menn? M pa janm tande Esdras, John, menm Mike ki konn la avèm prèske chak jou menn m pa tande misye menn. Sa kap pase nèg yo la menn? Mwen mwen fèm fè 2 minit la ankò, pa gen nèg ki pull up m la. Ap bwè w sere l. Ou genlè gentan wè m? Ah baz, non pa madanm mwen kache l ban mwen menn. Pa gen anyen k pa chame l chame m. Mwen m pa kyè, menm lè l ta ban m bwè dlo bay li a men. La chame m tou. Antouka. Yo men nève m nève la menn. Apa nèg yo abandone nou nèt bro. Sitou pou John menn. M pa janm tande misye non menn. Ebyen men, depi nou 2 alò, ou bezwen lòt nèg? Non monchè menn, ba yo son kesyon de solidarite li ye menn. Dayè nou nan zòn menn, nou plizyè ti jèn met tèt nou ansanm menn, lè nap pale de bagay lavi, de bagay avni nou menn, nou toujou pull up la menn pou n pale menn, de bagay fanm, bagay lekòl, whatever menn. Imajine w menn, si nou wè nèg yo kòmsi, sitou pou John menn, m wè nèg yo ap fè bak menn, fò n konn sa k pase menn. Èske w pale a misye menn? Yo toujou di yon bagay, afè ti nèg se mistè. John gen dwa ap regle afè l la e deja son nèg ki pèsonèl. Li pa ta dwe konsa non menn, li pa ta dwe non menn, li pa ta dwe konsa menn. Men Fednerson oblije aksepte l, se pa tout bagay nèg la ap regle pou l di w. E deja ou konn kòman lòm ye, ou menm ou gen dwa konnen ou gen bon kè, gen bagay ou pap janm ap fè. Bro, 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 sa pa gen anyen a wè ant tcheke nou nan baz avèk gade yon bagay pèsonèl. Kounye a se kisa nèg la ap regle kounye a ki fè l pa ka tcheke nou? Bon, sa se yon lòt bagay, men sa k pase? Èske w pale a misye? Men sa m bezwen konnen. M pa pale a misye, sèlman lòt jou m te wè misye, m te di misye a nou pa wè w non papa, de lwen, li di m ap vini, m ap vini, m ap vini. Li pa janm di m sa k pase. Kounye a gen yon grenn bagay pou fè, se asepte l. Si nèg la pa ka vini ankò, li pa san motif, li pa di nou sa k pase, kisa k koz, just ret nan ou menm. Èske w panse kèk fanm bay fanm k ap bay misye pwoblèm oubyen kèk pwojè la sa? Nèg sa yo, ti Jewòm yo ye menm. Ah baz men, w ap fè m, w ap kenbe m nan pale, w ap bwè tout koka ban m. Ok, yon dènye bagay. Ok. Baz ban m tou kenbe l nan men m papa. Ou serye la kouz? Kòman, kòman vanjans lan? Yeah, ou konnen, ou konn kòman reyalite yo ye, ou konn kòman kisa k koz te fè m te nan prizon. Se paske m konnen w te nan prizon pou sa ou lage, m panse w ta pral chèche yon lòt bagay pou fè yon biznis, yon lòt bagay, men kòman vanjans, vanjans sou kiyès? Non, enben, enterè m deyò, enterè m menase. Mon Dieu, enterè l menase. Kouzen, ou konn sa w ap di an? Tayson, chèche yon lòt bagay ou fè tande ak bay vanjans ou an. Se meyè chwa pou mwen, se meyè solisyon pou mwen. Ok. Bravo Tayson. Ou bezwen retounen nan prizon? Non. Soti m soti nan prizon an, gon bi byen detèmine. Tayson, si w kite polis met men sou w ankò, m pa pral, m pa pral wè w nan prizon an non. Non. Èvè Jan, sa p ap posib. Epitou, sou kiyès ou pral fè vanjans sa a menm? Tonton m. Ou serye la? Yes. Mesye sa pa egziste ankò. Li egziste. Woy, Tayson, ou wè sèl sa m ka di w, tande m. Chèche yon bagay ou fè. Chèche yon travay. Bon, petèt ou ka pa jwenn travay fasil pa rapò avèk ou gen yon sèten de prizon sou do w, ou t al nan prizon, bagay sa yo, yo p ap fasil anboche w pou travay. Men, kreye yon biznis. Non, men m genyen tout byen sa yo k ap gaspiye. Tayson, ou pa gen anyen ankò. Kouman fè pa genyen? Papye tè yo la. Ou konprann? Papye tè yo la, kay yo la, tout bagay la, fò m jwenn yo. Ou konprann? Men kote w pral jwenn tonton w pou vanje sa? M ap jwenn yo. M ap jwenn yo. Oh mon M ap pase pa Tanou. Ou pa ka pral bezwen vanje, se sou Tanou w pral vanje, se yon inosan l ye. Ya. M konnen l pa okouran, men papye tè, papye kay yo se nan men Tanou yo ye. Se nòmal. Se sèl Tanou ki pou fè m rekipere yo. Men se nòmal pou l gen papye tè yo paske se pou papa l yo te ye. Non, papa l, men fò w konnen papa l, papa l se mwen menm tou. Ou konprann? Oh mon Dieu. Tayson, papa Tanou ou pap jwenn li pou vanje ankò. Menm si papye tè, tout papye kay sesi sela te nan men l, sa Tanou ap san fou l pa konnen kòman papa l te fè genyen yo. Men si yo rete pou li, se nòmal pou l jwi yo. Non, non, li pa bezwen konnen. Non, ou pa ka pral jwi. Li pa bezwen konnen kisa ak pa kisa nou te fè pou nou te genyen ni tè ni kay yo. Sèlman sa m bezwen se rekipere yo. Yon djoup konsa yon ti koka wap bwè. Pa fè kaka menn, koka yon bagay entènasyonal li ye bro, m ka bwè. Yo, yo fòn pale menn, jan w di a bro, m ka konprann vre menn, men djoup la pa vrèman itil mwen menn, men gon valè l ban mwen menn, gon son l met sou mwen k ap ka pèpetyite bro. Fòn met kò nou deyò pou n chèche travay. Deja nou pa Ayiti menn, peyi nou ye la menn li ba ou anpil opòtinite menn. Se met grenn nan dèyè nou pou n gade kote lavi fè kwen baz. Chak jou achte tenis 1000 dola ki se, gen la 1000 goud ou ta m di. 1000 dola. Ou pa sèvi a goud kounya menn. Non, men ou rantre nan bon sijè menn. Mwen renmen sa w di a wi bro. A vle di menn nou sipoze panse menn. Ebyen jan w di a menn. Imajine nou Fednerson, apre 2 ane ankò menn, pa konn kote n ap ye menn. E chak jou n leve, chak jou yon sèl bagay menn. Depi wè l fè midi m gen randevou la avè w wi. A lòt nèg yo wi. E se la nou pase tout tan nou menn. Ebyen nou pa baz la preske kraze menn. Baz ap kraze menn si nou tout di kòmsi nou pral panse avni nou a 100 pou 100 menn. Paske lwazi a enpòtan menn. Lè w vin la menn imajine w ap bwè yon ti alkòl menn oubyen n ap pale de fanm menn. Dènye kas nou te fè nan ju yo menn pou n pale de yo menn bagay. Yo paske mwen m tèlman gen pawòl menn m ap toufe bro. Yon ti zanmi l pa. Avan la menn m kraze yon gèl menn nan yon machin baz. Yo pawòl la tèlman ap toufe m menn m pa ka di non sèl nèg menn fò m di l nan baz la menn pou tout nèg la. Menm lè m p ap di non fanm lan ou wè sa m vle di w lan. Yeah, yeah m wè sa w di a paske depi w pa di l e kòmsi w pa fè anyen vre. Wi menn kòmsi w pa. Gen anpil moun ki toujou panse kòmsi gason pale anpil. Non, fò w di bagay la pafwa monchè. Egzakteman menn paske fyète a ap toufe w menn. Fò w fè lòt nèg fyè de ou nan baz la ou konprann menn. Yo, palan de sa menn, gon bagay pou n fè menn. Se swa kòmsi w tcheke John Fed pou esplike pou misye pale ansanm avè w kisa k fè l pa vin, kisa k fè l pa vin la ankò. Men ou pral okipe menn, ou pa ta tou tcheke misye avan? Mwen m pa t ap fin poze non, si w pral tcheke misye, w mèt al tcheke l, m pral fè yon ti manje lakay la la. M pral fè yon ti bègè. Yeah, kounya ou vin ou fin bwè koka m nan nèt epi ou pral manje pou kò w. Pa cho non baz. Enben ok baz. Yeah, yeah. Fò m tcheke misye wi. Bonswa tonton, kòman w ye? Bonswa tonton, kòman w ye? Tanou, kisa pou m di w ankò pou w konprann mwen lè m pale ansanm avè w Tanou? A kilè w ap antre la Tanou mezanmi? Bon, m te gentan di w jodi a m pral nan kou jodi a. Wouch, men bagay m pa renmen tande lè w di m nan wi Tanou. Chak jou c'est une question de kou lekòl, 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 a kilè kou an lage? Ban m yon esplikasyon. Bon tonton, m te di w, ou gentan konnen deja se avèk kèk medam m t ap pale, se sa k fè m vin nan lè sa. Donk avèk kèk medam ou t ap pale pou fè inè, dezè, twazèdtan, jiska twazèdtan reta Tanou? Hein? Bon tonton, ou genlè pa fè m konfyans ankò. Ou konnen m p ap fè vye bagay. Tanou, tande byen, se pa t kesyon de pa fè w konfyans. Mwen vle pou konnen, isi an, se mwen menm ki tankou papa w. Ya, m konn sa deja, tonton, ou konnen m p ap. Si manman w mete w sou responsablite m la, nenpòt sa k genyen an, fò m ka ba w yon esplikasyon. Dènyèman w di m konsa e lekòl la w ye, lè m al lekòl la m pa wè w. Ki kote w te ye? Jodi an kou w ap antre lè sa Tanou epi w ap di m konsa e lekòl, lekòl, lekòl ankò. Bon tonton m pa gen sa pou m di w ankò non, chak lè m di w sa w pa kwè m. Franchman, franchman m pa konn kisa pou m fè non Tanou. Ou kòmanse fè m santi m gen pwoblèm. Paske, gade, oparavan m avè w nou t ap viv alèz, trankil tankou frè avèk sè, pa vre? Dayè ban m di w sa, sispann rele m tonton. M te di w sa deja men w ap plede m rele m tonton, w ap fè m sanble m se granmoun. M avè w nou t ap viv tankou de frè e sè. Denkou ou rete konsa, ou chanje. Si w gen yon bagay w ap regle, poukisa w pa di m sa pito? Non bon tonton, m pa gen anyen m ap regle. M pa gen anyen m ap regle. Se lekòl la m di w m ale, anyen ditou. Lekòl la w ale? Wi. Si w kontinye ap ban m pwoblèm. M p ap ba w manti non. Si gen yon bagay ki pase Tanou, fò w gen kouraj pou w pale manman w pou w di konsa m pa responsab. Depi gen yon bagay ki pase m ap fè w konnen, paske se sou kont ou m ye, se ou k ap pran swen m. W ap fè m konnen? Si l gentan pase pandan mwen menm m pa konnen. Pa gen anyen k ap pase. Kounye a, kabrit ap fin pase la, ou pral rele bare e fèmen baryè? De tout fason, kòm, ann ale, ann ale Tanou, ann ale. Tonton, bon poukisa w ap trennen m la tonton? Se nèg la sa mete m chita la, m prèske gen 30 minit chita la m ap tann misye, misye pa janm ka parèt nèg. Oh, e pa Tayson? E pa vre, e pa vre, talè, ban m, ban m, ban m se, gade yon kaka mesye, Tayson nan lari, an, pou tout krim bagay misye fè, misye nan lari, oh, ah, se konsa. Gad on eh eh Fò m jwenn Reji wi. Gad on bagay Woo lavi moun an danje. Patwon, patwon cheri, kòman w ye? Sa k pase menn? Depi tann dat ou mete m chita la, m gen 30 minit chita la m ap tann ou nèg. Monchè, eskize m wi patwon, paske m te nan wout la la, ou konnen, m sot fè womans. Gen bòn nouvèl patwon. Non monchè, toutan pa ka yon eskiz menn, se travay w ap travay nèg. Men se travay la m sot fè pou ou patwon. Tout sa fè pati de travay la wi. Sa m, ou pa wè m di w se womans m sot fè. Womans. Men ki bon nouvèl ou gen pou mwen konsa? Fanm nan dakò avè m patwon. Ou wè m di w se womans m sot fè la. Nan ti fanm se kon m pote bèl ti chèn pou fanm nan, fè fanm nan plezi. So, jan w te mande m fè l la, okontrè m fè l pi byen toujou. Ok. E fanm nan bèl. Monchè, se pa bèl la ki konte, se travay w ap travay. Bon, se pou kòb w ap travay. Ya patwon, m renmen travay la anpil wi, paske m pap ba w manti, m te nan baz, se pale anpil tout lasent jounen, otomatikman ke m kontre avè w patwon, jiskaprezan la m ap byen pase. Non. Gade rad sou mwen. Non, se pou sa m ba w travay la menn, se mwen k fè w fre konsa nèg. Ya patwon, sa m rekonesan nan sans sa. Kounya la, sèl sa m bezwen konnen patwon, kisa w vle m fè ankò? Paske fanm nan dakò avè m, men fanm nan di m li gen yon tonton l ki jalou anpil. Men monchè ou ap jwe nan ou ap jwe nan may fanm nan pou fè fanm nan plis damou de jou an jou pou l mennen w devan devan tonton l. Kounye a m ap ba w plis kòb nèg, m ap ba w plis kòb, mete kòb nan pòch ou pou lwe machin tou menn pase fanm sa yo paran fanm sa menn yo kwè nan nan moun ki ki deklas menn. Ou konprann? Lè w pral ka paran fanm sa menn ou pa ka ale nenpòt kòman menn m ap ba w kòb. Sa vle di ou vle ou vle pou m al kot tonton l? Wi, fòk ou ale. Men, jan, jan Tanou pale, tonton pa jwe non frè m. M konnen, m konnen se sa k fè m mande w fòk ou gen, fòk ou gen kòb lanmò epi fòk ou, fò w pa ale nenpòt kòman. Kèt! Sa vle di ou vle di m la, lòt etap la la, kòm ou te di m travay w ap ban mwen se etap pa etap. Etap pa etap. Ok. Sa vle di lòt etap la se kisa? Tanou ap mennen w kay, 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 kay tonton l lan epi pou, pou, pou tout bagay se top menm. Men lè l mennen m kay tonton l lan, sa vle di pou m ka gen antre sòti nan kay la? Yeah, egzakteman. Men, men, èske m ka poze w yon kesyon patwon? Kisa w vle fè menm? Non, sa se kesyon pèsonèl. Se travay w ap travay.